E gen lè konnen e konsa bagay yo ye. Mwen tande tout sa w di. An palan de sa, kot mesye yo? Di w pral egzekite l, sa w pral fè? Bon Mike, sa k ap pase w konsa? Si sa w di yo se verite yo ye. Pa gen. An, ebyen. Men la bèlmè. Tankou ti nèg. Si les maux de la terre signifiaient des sentiments, j'en aurais jamais assez pour t'exprimer ce que je ressens. Je t'aime d'un amour qui est bien plus qu'éternel. Notre histoire et tes paroles me donnent des ailes. Une flamme s'est allumée le 19 juillet. Je te promets de la garder éclairée pour l'éternité. Et quand je lis dans tes yeux, je peux y voir mon avenir. Rien ne compte à part nous deux. Toi seul me donnes le sourire. Ils auront beau essayer de nous faire tomber, ils n'y arriveront jamais. Je t'aime, mon amour. Alò man, mwen rele w la, antanke mwen menm, pou m esplike w kèk bagay. Paske pozisyon m wè papa m pran la, e pa papa m ki pran nan pozisyon sa. Paske papa m fin granmoun. Papa m fin granmoun. Papa m te ka la, men mwen menm li te dwe met nan wòl, nan jwe wòl sa. Paske papa m fin granmoun, e pa papa m ki ta di kounye a ki te ka wa vre, men mwen ki ta an plas, e mwen ki te nan tèt la, e mwen ki ta nan tèt sa. Papa m fin granmoun. Bon, m konprann sa w di a wi cheri, m byen konprann sa w di a, men piga w pale bagay sa nan kay la. Paske mouche sa prèske kraze brize nan kay la. Koute sa m di w, tankou w ka pale sa yon jan pou l pa konprann si e dèyè plas la w ye. Men tankou si w parèt sou li konsa, brit konsa avèk dosye sa, mouche sa ap tou kraze brize nan kay la. Paske kote w wè l ye la, se li ki chèf, se li ki wa. Ou pa ka di l anyen, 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 anyen. Kòmsi avè m ou di sa, m byen kontan. M ka ba w de konsèy ke avan w al moute sou li anndan kay la. Ou konprann cheri? E sèl sa m te ka di w. Men piga w al pale sa tankou brit avè l anndan kay la non. Paske se yon nèg ki gen gwo kòlè. Yon moman l moute sou ou. Dakò? Kontan se ou menm ki pase nan plas sa. Paske mesye an deja fin granmoun. Ou wè e mari m li ye? Plas sa m pa renmen l pou li. Paske l gentan granmoun deja. Se ou menm ki ka jere plas sa. Ou konprann? Paske tout moun nan kanton an pa vle wè l. Paske l pran pòz se li ki wa, se li ki chèf, se li ki fè syèl la avèk tè a. Ou konprann sa m di w la? M ta byen renmen ou k nan plas la. Bon, de tout fason, pale ansanm avèk li pou w wè si l ka chanje davi. Oke? May! Foyo. Sa k ap fèt? E pa nou. Hee! Men sa k pase May? Toujou nan bezwen se w ap rele m pa ka lakay mwen? Bon, konn lè legliz la te gentan ap avanse, epi m gentan konnen nan lè konsa ou fin abiye. Vrèman vre ou gentan fin abiye. Ban m di w apresa kòman sa ye. M abiye men m pa t konnen si w te bezwen m, m pa soti avè bib paske m konnen m ap retounen lakay mwen ankò. Men n ap tou pase. Sa k pase? Di m non, kòman sa ye? Alò bon, ou konnen m jis rele w freo, e pou menm kesyon afè Eli a. Ou nan afè bagay Eli a sa toujou? Se jan nou t ap pale, frè Jaki. E jan ou wè, jan m te di tout bagay, nou te pale tout bagay, bagay yo fèt konsa vre. Eli a pwopoze m, pa egzanp, travay, jan w te di m. A jan w di la, se mwen k pou wa. Se mwen. Jan l ye, jan l ye. M gentan sanble a wa. Mèt dwe mwen k nan plas la. Papa m fin granmoun. Kisa papa m pral regle kounya? Kisa papa m ka regle nan bagay sa? Jan l ye, jan l ye, mwen k pou pase. Non, si l pa vle dakò, m pa konnen, men mwen, se mwen k pou wa. Se mwen k pou pase. Fò papa m ban m nèg yo, mete dèyè m, si l pa vle sa, mwen, m ap fè gwoup pa m. M ap fè gwoup pa m. E jan w di l la, bèlmè. Jan w di l la, e konsa, mwen m pi jèn. Se mwen k ka jere wòl la nan moman la a. Se mwen k ka fè l. Lè papa m fin granmoun kounya, dote bann moun gentan fin rayi l nan tout kanton an la kounya, kisa l pral fè? On granmoun konsa, yo ka ni veye l, yo jete l atè, menm sekirite yo ankò ka bagay. On granmoun konsa, kisa l ka fè? On jèn gason avni kou m men. M gentan sanble a wa. E fòk mwen wa. Ou byen pale cheri, ou byen pale, men de tout fason m wè w gentan wa. Ou gentan wa depi anlè la m wè w gentan wa. Non, fò l ban m pase kanmenm. Wi, sa paske l fin granmoun. Plan sa se ou k ka jere l. Non, fò l ban m pase. Ou menm fò, kòm ou di, non, kòm ou di misye gentan pran kay la, moun pa ka pale avè l. Men pou ou wè pale a misye tou, ou gentan wè sa tou. E se mwen k pou wa. Se mwen k pou nan plas la. Hein? Atansyon pou mesye sa pa touye w. Paske jan m wè li k anlè pou chèf sa, atansyon pou l pa touye w. Paske wè se pitit li ou ye, li ka fè mesye yo fizye w. Ah, ban m di w bèlmè. Paske l deja anlè, l ap vle se li k pou anlè nèt, se li k pou ap moute. Ou konprann? Men papa m pa ka, papa m fin granmoun, e pou l wè l fin granmoun. Men si mwa, mwen antanke pitit li, si mwa, ki pwoblèm sa genyen? Se kòb la e nou menm k ap toujou gen kòb, se nou menm k ap toujou bay, wè sa m di w la bèlmè. Hein? E pa gen pwoblèm misye, m tande misye pran kay, pa pran kay, pran kay, e mwen k pou wa. Bon, sa. E jan m te di w lan, Eli a pwopoze m travay, li ban m zam, li di pou m travay menm jan a mesye yo. E m vin remake tou nan kay la, gen anpil menas. Fwa dènye, m ap fè yon ti pwomnad anndan an epi m al sou balkon an pa anlè. M al chita, mesye k ap fè sekirite anndan yo rive sou mwen, yo di m pa gen dwa chita nan lakou a, se yo k pou ban m pozisyon m chita, se restavèk mwen ye, e yo te ka tire m tankou yon ti poul. Tout bagay sa yo, alò tout bagay sa yo ap moute nan tèt mwen. Sonje ke sa m te pale ansanm avèk ou. Mwen te toujou di w, gen de pozisyon ke w ye, petèt se nan egzamen ke w ye. Pa bliye lakay Bondye gen de bagay se pwosesis ke yo ye e ke yo pap dire pou lontan. May, kòm ou di manman manmi w malad, men li tap enpòtan pou w kite espas kote w ye a. Paske deja se limyè ou ye May. M di w sa plizyè fwa. Lè fini, nan direksyon ke w ye a, Eliya pa ka wè w avè Bib pou Eliya pwopoze w zam pou kenbe nan men w. Si w gentan gen yon zam nan men w deja ki se lapawòl, ki se Bib la. M ka eseye konprann Jackie. Oh bon, sa fè 2 repriz ke ou di m menm bagay. Kite kote m ye a se youn, kote m prale a se 2. Ou menm ou pa kapab, nan pozisyon kote w ye a li vrèman jis anpil e pou de tout fason ou pap kapab. Men, kite l la kounya, ki kote m prale? Si m pa twonpe m, mwen kwè nan Jan 3 vèsè 19, vèsè 18 a 20, yon moun k ap fè sa ki bon, li fè l pou tout moun wè. Men moun k ap fè sa ki mal la, li pa fè l kote pou moun wè. Èske w wè Eliya, bagay sa yo mesye Eliya yo ap fè a, di ke wa? Èske ou renmn wè yo fè yo nan pozisyon pou tout moun wè klè? Lè y ap fè yo, èske e pa an kachèt ou wè y ap fè? Sèke yo pa bon bagay, yo pa fè bon bagay. Ou konprann? Paske lapawòl la fè konnen nan Matye, ou pa ka limen yon lanp pou mete l anba yon mamit. Men non! Sinon, w ap limen lanp la ou mete l sou yon etajè, ki se yon bagay, lè yo pale w de etajè, yon bagay ki anlè, tout moun ap wè, depi moun parèt, moun ap wè gon lanp ki limen. Paske ou se limyè, frè m. Ou pa ka kite fènwa vle rale w. Pa bliye ke nou menm, moun ki nan fènwa gen pou l vin konvèti avèk nou, men nou pa gen pou n al konvèti ansanm avèk yo. Mwen konprann. E pa sèke se rale l ap rale m. Nan pozisyon m ye a, oparavan, Eli te Eli, Eli pa t wa. Men kounye a, e li vin di l wa, ke vle di se yon administratif li pran, li pran otorite l avèk pwòp tèt pa l menm. Li di l se wa. Men m kapab fè w konprann, menm jan Labib di, o dènye jou a pa gen de wòch k ap ret sou wòch. Tout malis kache, tout sa k ap fèt mal gen pou vin aklè. E m kapab di w, Eli a pa konn pou l t ale pou l nome pou l te wa. Men, jisteman, m kapab di w, m p ap antre pwofon paske e lakay li m ye. Men, sa k prezantab la, se wè m ta kite isi. Pandansetan, manman m poko gen nan men l. Antouka, May, ann ale, paske lè legliz la ap avanse, n ap gentan pale. M ap ede w jere yon fason pou m wè si w ka soti kote w ye a. Men, e avèk pwòp desizyon w paske m pa ka fòse w. Ou konprann? Gras a Dye, ou pa timoun, ou gen konesans. Ou konprann sa m di w la? Pa gen pwoblèm. Men sesi ke ou pale avèk manmi w e ou pale avèk pastè legliz la tou, paske m p ap fè sa san otorizasyon pastè. Dakò? M p ap fè sa san otorizasyon pastè. Paske si Bondye okouran, li sipoze mete bouch nan bagay sa yo. Ou pa ka rete la ap soufri konsa, san ke pastè pa konnen, pou wè nan sa m di w yo, si yo bon, men pastè gen dwa di yon bagay tou, li gen dwa bon. Pastè ka fè yon priyè pou ou, epi tout bagay ki negatif vin pozitif, paske w konnen pastè se pastè, se bèje legliz la, li gen plis kominikasyon avèk Dye ke nou menm. Ou wè sa m di w la? Ann ale, n ap fini, n ap fini, n ap fini. Men la bèlmè. Tankou ti nèg kokorat pye blanch sa yo, mwen m pa pè youn ladan yo. A di kòm se papa m ki nan yon bagay, men si papa m pa vle ban m pase mwen m ka leve kont li. Mwen m gen gloup nèg m ka met dèyè m. Ti bann ti kokorat pye blanch sa yo, sa pa gen alma pou mwen. Enben se lò. De tout fason, lè m ap gade w m vrèman wè w ka fè wa. Papa w koumanse granmoun bagay sa yo l pa ka fè yo. De tout fason, eseye pale ansanm avèk li pou w wè kijan l ap konprann ou. Tande. Pale ansanm avè l piti pou w wè si l ap konprann ou. Epi li menm, si l deside, li ka ba w plas la. Si l pa deside tou, se ou menm ansanm avèk li ki konn kijan nou pral jere sa. Dakò? Bon, pitit gason m, se jan w wè m di w lan. De tout fason, pale a papa w pou w wè kijan sa ap sòti. Sa l di w, epi tou mwen menm w a vin di m sa. Mwen menm si m gon pawòl m ap di w, m ap tou di w sa. Lè fini tou, m pral deplase pou m ale wi. Pa bliye nan dezyèm kay papa w genyen an, ap gen yon ti fèt nan jou yo la. M pa konnen si prezans ou ap la. A, m kapab la, men yon sèl bagay pa bliye. Pa bliye! Mwen m di w, afè pawòl sa, e mwen k papa w a. Pale sa a papa m, menm kou m te di l ap move nan kay la. Pale sa avè l pou wè kòman sa ye. Jan w wè m di w la. Sa m di a li k ap fèt. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap pale ansanm avèk li tou pou n wè kijan n te ka aranje sa. De tout fason, nou prale. Pa gen pwoblèm. Bon, monchè frè May, m vini la, m konnen ou k sèvi a papa m, m konnen se yon sèvitè ou ye, moun legliz ou ye vre. Monchè, m bezwen kèk bagay, m bezwen kòm se ou k nan lakou ak papa m, pou ta esplike m, paske gon yon ye papa m ye la. Wè mwen m vini e sou dosye sa m vini menm. Se dosye sa m vin jere. E se wòl sa m vin pran m mèt di w. Men kòm se ou k nan lakou a ansanm avè l, m bezwen ou menm pou w ka ban m yon ti eksplikasyon de bagay sa k ap pase. Menm ke m konn papa m ap vole ponpe, m mèt di w m vin ak tout desizyon m. Se mwen k pral nan plas wa a. Bon, antoulèka freo, mwen tande tout vèsyon w yo, mwen tande jan w pale. Alò, menm si ke nou pa t konn pale jan pou nou ta dwe pale, men mwen avèk ou nou te toujou konn pale nan telefòn. M kapab di w, papa w se papa m, se yon papa pou mwen. Paske depi papa m fin mouri, manman m vin fè de pa, se avèk li mwen ye. M kapab di w e nan men l mwen leve. Men, e mwen wè kote w vle rive. Mwen kapab di w, nan dènye jou sa yo, mwen la, se tankou ke m pa la. Rezon ki koz, i gen de bagay, i gen de bagay mwen pa kapab nan yo, nan kad ke mwen ye. Pozisyon ke m ye, li gen bagay mwen kapab jere e gen sa tou mwen pa kapab mete m nan yo. M kapab fè w konprann. Men, w a eskize m pou espresyon, alò, m kapab fè w konprann, Elia wa, m kapab konprann li wa, paske li gen moun dèyè l avèk zam. M te byen bezwen w cheri, m te bezwen w anpil. Lage, lage yon ti raje pou piti a. M te byen bezwen w cheri. M ap gen yon ti fèt lakay la lòt semèn. M pa konnen si l ap posib, petèt ou ta vini. Bèl ti fèt ou konn. Ou konnen madan w ap ye mwen bèl ti bagay. Ben. Alò, m kapab fè w konprann, bagay sa yo, pou mwen menm nan zye pa m, yo pa fin legal. E m pa rete kwè se yon bagay ke Leta konnen. Si tankou se yon bagay ke Leta te konnen, e pa t konsa, bon, m kapab di w menm mesye yo, on lè yo nan lari, on lè yo anndan kay, ou pa konn sa y ap mennen. M pa fin rete kwè pozisyon wa sa, se yon kote pa pou ale, yo nome l kòm wa, oubyen se yon bagay li pran ak gwo ponyèt. M kapab di sa konsa, paske gen de bagay tou, mwen menm, li ofri m djòb. Li ban mwen zam pou m, li di pou m travay, pou m fè sekirite l pandan m leve nan kay la. M di mwen p ap kapab fè travay sa pou li, paske poukisa? Poukisa djòb pa nou nou menm, alò se yon bib nou kapab manyen nan men nou. Alò bon, mwen tande w, vrèman, mwen pa di ke ou pa wa, m pa di ke pou yo pa pase w djòb la tou. Sa ou kapab antann ak papa w, men wa eskize m pou espresyon mwen p ap kapab mele nan bagay sa yo. Wa eskize m, dakò? Non, m pa gen pwoblèm ak papa m. Papa m kapab la kòm yon konseye pou mwen, men di ke pou papa m wa, se pou di ke li kap dirije swa ke jamè. Sa pap kapab la. Sa pap kab fèt. M konprann sa w, tout sa w di m yo. A di m gentan konnen ou menm se moun legliz ou ye, gen kèk bagay, gen kèk bagay ou pap ka antre ladan yo. Men, jan n ye, jan n ye, mèt di w, m wa. A di tout nèg papa m yo, papa m gen dèyè l, di ke ak zam nan men yo. Tout nèg sa yo, si yo pa ta vle mache sou lòd mwen, yo pa ta vle mache dèyè m, yo pa ta vle travay ansanm avè m, mèt di w m pral gade, m pral met tout nèg sa yo atè. M pral gen lòt gwoup nèg pa m k ap travay. M pral gen lòt nèg pa m k ap travay. E si yo pa ta vle? Non, jan n ye, jan n ye. M tande, m kontan pale avèk bèlmè m, bèlmè di m kòman papa m ye, m konn kiyès misye ye vre. Men m pral pale a misye kantmenm, si l pa vle ban m pase, ya mwen m ap pran a fòs ponyèt. Menm ke se papa m li ye vre, men m ap fre pwen pran. Paske mwen, m mèt di w, m mèt di w mwen m se wa e mwen k wa. E se mwen k wa. E mwen k wa, men m sanble a wa vre. E tout moun gen wè mwen k wa. M vini pou sa m vini. M peye tikè davyon m vini, se pa menm nan kriye m vini. M pa vin di ke peye yon tikè davyon di ke vin isit, di ke vin ba mèt di w vin mache dèyè papa m. E vre! Hey! M ap byen kontan sista. Men m p ap vin poukont mwen non. M pa konn si sa ap deranje w. Bon, de tout fason, si w vin a moun nan ankò, ankò m ye. Ou konprann, fèt la gen plis moun ladan l, men fò m jwenn ou ap desann, n ap remoute, ou pral ede m fè kèlke bagay lakay. San pwoblèm cheri. Bon, antoulèka freo, e mwen remèsye w dèske w te, m te kapab chita pou nou pale, m tande tout vèsyon yo, senpleman ke m p ap kapab ede w, wa eskize m, e m p ap rete anpil non paske, bon, antoulèka freo, e mwen remèsye w dèske w te, m te kapab chita pou nou pale, m tande tout vèsyon yo, senpleman ke m p ap kapab ede w, wa eskize m, e m p ap rete anpil non paske m gen yon randevou avèk yon frè m, jisteman m gen kèk bagay m bezwen planifye ansanm avèk li. Bon, m kontan rekonèt ou tou. E mwen kontan. Nou te konn pale nan telefòn, yon fwa ke w vini, bon, kay pou ou. Bon, nou pa rete. Nou pa gen pwoblèm. Dakò. May, m envite w la pou m fè yon ti pale ansanm avè w. Sa vle di n pa t ka pale lòt bò a, se yon kote, kote k pa gen bri, m santi m te ka plis alèz pou m pale ansanm avè w. Epa m pa janm wè w anndan an, sa k pase? Tankou m pa wè w ap trimese lè m fè manje, m kòmsi pa wè w vin manje, sa k pase menm? Non, e pa deranje w non madanm Wiliana, jisteman e mwen gen zanmi m nan, mwen toujou gen de pafwa m patisipe ansanm avèk li. M pa souvan vrèman paske ou konnen nou chak moman li toujou rele m pou n al pataje, m te ka di konkou piblik e dapre bib, bagay sa yo. Gen anpil bagay ke n ap fè antre nou menm epi m toujou manje lakay li, m antre ta vrèman. M antre ta vrèman, bon, jis wa eskize m, m kwè sa p ap pwodui ankò paske Nou, m kapab di nou pa wè kase nan kay la. Men ou konnen, mwen la. Jisteman, bon, anfen. Ou vrèman bèl, m felisite w. Bon, m di w non, sa fè w pa chita la pito? Li pa pran kò m ye pou m te ka pale avè w pi byen. Ebyen, oke.